Medam sispann ba yo kraze nou pou foli atis, pou foulay, kou nou fin fè pousyè, y ap elwanye nou. Sonje prezève tèt nou pou moun k ap bezwen nou pou tout bon an. Daprè nou menm, ak kiyès nou panse aktris sa ap pale? Ak kiyès nou panse li adrese pòs sa maten an ke li te poste sou paj Instagram li? Anpil kòmantè, anpil non moun site, anpil non lòt aktris site ke m pa bezwen site non moun fanatik yo te site anba kòmantè yo, m pa bezwen di kiyès, men anpil non site, anpil fanatik pote konsèy pa yo, anpil moun di wi, se byen, se byen, ba yo konsèy pou fason y ap vann tèt yo sou rezo a. Anpil moun pale, anpil moun reyaji. Men, aktris la li menm, li pa site non moun, li pa di men ak kiyès l ap pale. Li jis fè pòs li menm jan tout moun ka poste sa ke yo vle sou paj yo, konprann? Mwen pa wè se yon pwoblèm dayè, mèt pòs la konnen se avè l aktris la ap pale. Menm jan ke moun yo konn di a, mèt pwen an ap ranmase pwen li. Sa vle di, se pa nou menm ki pou ap vin site non moun yon fason pou nou ka mete dam nan nan zen. Se konsa nou abitye fè li toutan, se konsa nou toujou konn fè l. Ok, men mwen twouve pòs la vrèman bèl e m kwè ke mesaj la pase. Men aprè, dam nan te fè yon lòt pòs ankò, li di ke gen anpil fanatik ki kòmanse anvayi li avèk mesaj e anpil kòmantè tou, yo soti pou yo mete li nan zen, yo soti pou yo mete li nan pwoblèm e menm arive joure l. Nou konnen deja kòman fanatik yo ye, yo p ap tande, yo pa pran. Depi yo santi ke pòs la gen resanblans ansanm avèk atis yo, yo vle pale de atis yo oubyen aktris li, bon, sa w tande a la, yo anvayi, yo kòmanse di w tout sa ki soti nan bouch yo san ke yo pa fè rezèv. Se konsa bann fanatik fou sa yo ye. Si w se yon zenyèz, ou pa ka di m ou pa konnen de ansyen aktris sa yo. Melou ak Dorothy. Se de ansyen aktris ki te konn jwe nan feyton Jenny yo. Mwen kapab di de ansyen aktris paske yo pa sonje nan ki ane yo te jwe nan feyton, de lè Jenny te retire yo nan staff la. M pa konnen si se yo menm ki te soti oubyen se Jenny. Men mwen twouve de medam sa yo mal anpil. E lè n ap swiv byen, n ap wè de medam sa yo, se de medam ki regrèt Jenny anpil anpil. M pa ka di medam yo se madivin, paske yo pa janm afiche yo. E anplis, m kwè ke gen youn ladan yo ki gen mari ak pitit, alò m pa ka di se de madivin. Paske m pa ta kwè si w te zanmi ansanm avèk yon moun, ou te konn manje lakay li, ou te konn met rad ansanm avè l, wi m te konn wè n ap met rad ansanm. Kounye a nou vin pa zanmi ankò, rezo pa bezwen konn sa k te konn pase ant nou de. Alò m panse nou vrèman raz, nou vrèman vrèman kokorat nan sa ke n ap fè a. Se vre Kada ap atake nou, n ap pale avè l, men nou Jenny pa pale avè nou, li pa yon rezon pou n ap anmède Jenny paske Jenny pa anmède nou. De ansyen aktris sa yo tèlman regrèt Jenny nan yon nivo ki vrèman grav. Moun yo tèlman anraje, se kòmsi m ta di w Jenny te jwe yon gwo wòl nan lavi moun sa yo, ke depi lè Jenny soti nan vi moun sa yo, moun nan, yo gon pati nan kò yo ki soti, yo pèdi yon pati nan kò yo, pa ka fonksyone byen ankò. Jenny li menm te fè pòs sa maten an, li di, men pawòl la, degaje w mare nèg pa w la pou w ka gen yon moun nan vi w, pou yo pa fin manje pou yo ale. Mwen mare ti pa m nan, men mari m di al remare l ankò. Ebyen, medam yo fè konnen Jenny se nan maji ke li pran Strong, se mare Jenny mare Strong. Ebyen, Strong menm fè yon pòs li mande Jenny pou Jenny al remare l ankò paske pou jan Jenny mare l la, Jenny mare l byen e li santi l byen ansanm avèk Jenny. E se li tèlman pale, li di nan pòs la, se avèk sèlman Jenny li santi l byen konsa. Sa vle di, Strong poko janm pase yon fanm nan vi l pou l santi l byen konsa, pou l santi kè l kontan, pou l santi lanmou ap degaje nan kè l. Se yon gwo pawòl wi. Pou yon nèg pase yon pakèt fanm, nèg sa te gen madan marye, nèg sa gen manman pitit, lòt fanm sa, li santi l byen. Ah, Jenny gon bokal siwo nan janm li. Jenny, se myèl ki manman w. Jenny gon bagay nou pa konnen wi mezanmi. Pase Strong pa ka di kalte gwosè pawòl sa, se avèk sèlman Jenny l santi l byen. Bon mwen menm si mwen menm ki madan marye a m fou. Si e mwen k manman pitit la m rele m rele m rele Strong nan leta wi. Pou fè 2 timoun avèk yon moun, pou tande moun nan di w se avèk yon lòt fanm ke l santi l byen, l potko janm santi l ap viv, depi lè l fin rankontre fanm sa l santi lavi l chanje. Epi mwen menm sa m te ye m pa t anyen, m pa t reprezante anyen nan vi w. Lè w te bò kote m ou pa t santi w byen. Se tout sa ke Strong li menm vle esplike nan pòs ke l fè a. Nou gran timoun nou janbe lari pou kont nou, nou pa ka di m nou pa konprann sa Strong di a. Nou pa ka di m nou pa konprann sa l di a. Nou konprann byen.